Èske w konnen legliz la byen? Imprimatur, I M P R I M A T U R, imprimatur. Imprimatur se yon mo laten ki vle di qu'il soit imprimé. Se yon otorizasyon yon evèk, yon monseyè, oubyen yon siperyè yon kominote relijyez, li bay yon moun ki ekri yon liv, yon tèks, yon chan, yon priyè, li ba l otorizasyon pou yo pibliye liv sa, pou yo enprime liv sa. E otorizasyon sa, li sinifi ke liv sa yo pral pibliye a, li konfòm a ansèyman Legliz katolik la. Li pa depaman avèk ansèyman legliz la. Li pa dwat e goch avèk ansèyman legliz la. Nòmalman, se konsa sa fèt nan legliz katolik. Legliz katolik gen règleman. Legliz katolik pa yon savann. Nan legliz katolik, moun pa fè sa w pito. Nòmalman, avan yon moun pibliye yon liv nan legliz la, ke tout fidèl pral sèvi avèk li, pral li l. Avan ke w pibliye yon livrè, avan ke w pibliye yon chan, avan ke w pibliye yon priyè, fò gon otorite nan legliz la, swa evèk la oubyen chanselye a oubyen yon moun nan dyosèz la, nan achidyosèz la ke li delege pou sa, pou di ke liv sa a, chan sa a, priyè sa a, li bon. Li pa gen anyen ki kontrè a ansèyman legliz. Li pa gen anyen dwat e gòch ladan l. Li trè enpòtan. Paske gen anpil moun ki konn ap pibliye swa de chan, swa de priyè, men yo dwat e gòch. Yo pa bon. Yo pa konfòm a doktrin legliz la. Yo pa konfòm a disiplin legliz la. Alò, mwen kwè ke li ta bon pou yo met lòd nan dezòd avan yon moun al pibliye yon bagay pou tout fidèl kapab chante l oubyen kapab li l, pa twouble fwa moun yo, fò ta swiv règleman legliz la. Depi w se katolik ou ye, ou sipoze swiv sa legliz la di, règleman legliz la. Donk, imprimatur la, se yon so, se yon apwobasyon, se yon feu vert ke evèk la oubyen moun ki reprezante evèk la, ke l delege pou sa, bay yon feu vert pou l ba otorizasyon pou pibliye tèl chante, pou pibliye tèl priyè, pou pibliye tèl livrè, pou pibliye tèl liv, ki pa pral twouble lafwa moun yo, ki pa pral kontrè a sa legliz la ansenye. Se sa yo rele imprimatur, I M P R I M A T U R, yon mo laten ki sinifi qu'il soit imprimé.